Alo? Alo? Ki lang mesye sa pale avè m nan? Good morning. Ki good morning? Ki good? Ansyen good ki te gen lontan yo, yo disparèt. M pa wè good sa yo lontan non. Ah, yo. Ki ah ou? Ki lang mesye sa ap pale avè m la a? Ah, yo. M santi m gen pwoblèm. Apa mesye ap mande m pou how are you? Ki how are you mesye? Wi. An? Sa w di m la? Bonjou l t ap di m? M konnen ansyen good lontan yo mesye ap mande m tande l ap di good morning. Mwen m konnen m tande good. M konn ansyen good lontan yo. M gentan di mesye a good sa yo disparèt lontan m pa gen yo ankò. M pa wè good sa yo lontan non. M gentan di l sa wi. Oh oh. An. M byen kontan. Bon si l pa t avè w la pitit, m pa t ap ka, m pa t ap konn sa l ap di yo pase franchman m panse e pou ansyen bagay lontan l ap mande m. Humm bon ou wè lè w ayisyen vre w ap chèche ou pa ka pa jwenn non. Anglè l ap pale avè m. Non, ou konnen se kreyòl mwen pale, mwen m se ayisyèn. Kreyòl mwen pale. Franchman m pa t konprann sa. Bon mèsi paske w te avè l. Bon si w pa t avè l, m pa t ap, m t ap, li t ap fè jounen an ap pale la, franchman m te ka panse e joure l ap joure m. Wi. M pale kreyòl. M pale kreyòl. Ou kon, bon ayisyèn mwen ye, kòman pou m fè pa pale kreyòl la? Se lang mwen, se kilti m. M pa ka jete l. Hein? M pa ka jete l. Kòman pou m ta fè jete l la? Bon, kòman w ye ou menm? Ou anfòm? E, ban m di w, bon, ban m di w sa pou di blan pou mwen. Di blan m pa pale angle. Di l se kreyòl mwen pale, se ayisyen m ye. Di blan an pou mwen, si l vle ret pale ansanm avèk mwen, fòk li aprann pale kreyòl. Oke. Swa ke l moutre m pale angle, mwen menm m ap moutre l pale kreyòl. Wi. Paske, bon, m pa ka ayisyen pou m pou e angle m pou m pale, kòman m fè sa? M pa gen yon peyi, m pa gen yon kilti? O, o. Bon e ayisyen m ye e pa kreyòl pou m pale oubyen fransè, kreyòl pou m pale mwen menm, e lang mwen, o o, e ladan l m fèt, e ladan l m grandi, o o. An poutèt lòt nasyon pou m pa pale kreyòl? O o. Mwen menm e kilti lakay mwen m kenbe wi. Bon si w ap gade la tèt mwen mare. Kilti lakay mwen. Oh oh. Se kilti m, m pa ka jete l, m pa ka jete lang pa m nan pou lòt lang, m pa ka jete. An, ban m di w. Oh Poutèt sa ou di m Men si m ap ekri yon mizik tou an anglè pou m ekri Non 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 an kreyòl pou m ekri paske m se ayisyen Ayisyèn mwen ye Ayisyèn mwen ye natif natal M pa ka jete lang pa m nan pou lang pa l la oh Qu'est-ce que ça Non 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 Kisa sa vle di pou m jete lang pa m nan pou lang pa l la Non M deja di w sa non m p ap jete lang pa m nan pou lang pa pèsòn moun Moun nan vle konn aprann pale lang mwen l ap vin aprann pale l. Mwen menm tou si m si li enterese m ap aprann pale lang pa l la. M di w sa deja, di l pou mwen, si li vle kontinye pale avè m, vin aprann pale lang kreyòl la, mwen menm m ap aprann pale lang angle a. Men sinon, si l pa vle, si l twouve kreyòl pa m nan pa bon, mwen menm m ap twouve pa l la pa bon tou. Paske mwen menm, se kilti m, se konsa pou m pale, se lang mwen, m pa ka jete l pou pa l la. Ou konprann, ou konprann sa m di w la? Oh, pitit, Nou prèske fin pèdi tout kilti nou wi. Kòm li pa konprann kreyòl, an nou pale, an nou fè yon ti pale. Wi! Nou prèske pèdi tout ansyen, ansyen bagay nou te gen lontan yo, nou prèske pèdi kilti sa yo. Nou prèske pa gen bagay sa yo ankò menm ki egziste. Ay, nou, kounye a nou tèlman vin kopye, vin chèche, nou prèske pèdi kilti lakay nou, se pa lòt moun n ap chèche. E kòmsi pa nou an pa bon, pa lòt moun yo pi bon pase pa nou an. E konnen nou pa konn enpòtans kilti ayisyèn nan. Wi, konnen nou pa konnen ki enpòtans kilti ayisyèn nan. Oh! Nou gon pakèt, nou gon pakèt konpetans. Se nou menm ki pa konn valè nou wi. An, sa l di w? Li di w l ap aprann pale kreyòl la. Bon m di w nou gen enpòt. E nou menm ki pa konn enpòt. Ou wè kan m di l fò l aprann pale lang pa m nan. Kan m voye di l sa, m di w pou di l sa, ou wè l di w l ap aprann pale kreyòl la? Ebyen, si kreyòl la pa t gen enpòtans, li t ap di l ap aprann pale l? E pa joure l t ap joure w? Konnen w ap konnen, pitit. Konnen w ap konnen. E nou menm Ayisyen ki pa konn enpòtans kilti lakay nou, nou pa konn enpòtans lakay nou, nou gade lòt kote pi wo ke peyi pa nou, nou desann peyi pa nou pou nou moute lòt peyi. Mwen menm m pap janm fè sa cheri. M pap janm bese peyi m pou lòt peyi cheri. M pap janm bese sa m genyen pou lòt pa moun. Bon, sa m genyen deja fin pou mwen, li pou mwen nèt. An, ban m di w, m s on nwa. M mèt al fè lòt tout sòt bagay, m chanje nasyonalite, m pap toujou rete nwa, m pap toujou rete ayisyen. San ayisyen an pap toujou nan mwen. L ap toujou nan mwen. Oh oh. M mèt chanje nasyonalite, ou te mèt fè sa w vle, ou toujou ayisyen. E nou menm ayisyen, nou pa konn enpòtans nou. Alò m di w, mwen menm, gen lòt moun, gen lòt nasyon ki bezwen chanje nasyonalite yo pou yo vin ayisyen. Poukisa? E pa paske yo konn enpòtans li? Nou menm nou pa konn enpòtans li, se nòmal pou nou bese l. Ah, ou pa bezwen pale anpil, sa w ap di w la se sa. Wi. Mwen menm grann tata. Mwen menm grann tata k di w sa. Mwen grann tata ki di w sa. M di w sa deja. Nou gen anpil enpòtans nou menm ayisyen. Nou gen anpil valè nou menm ayisyen. Nou gen anpil talan nou menm ayisyen. Se nou k pa konn enpòtans nou. Enhen. Men kan lòt nasyon an jwenn nou, l ap itilize nou, l ap chè, l ap esplwate talan nou, l ap esplwate tout sa nou konnen. E Li gen dwa pa montre w sa l ap esplwate w, ou pa konnen non. Monchè, wou, m pa, kite m pa, ou konnen m kòmanse granmoun m pa ka pale anpil. Gen de bagay, franchman, pito m rete avè yo, m pa di anyen. Bon m di w nou menm nou gen yon gwo kilti nou pa konprann li, nou pa konn enpòtans kilti nou. Non nou pa konn enpòtans kilti nou. Ou rive lò, ou rive nan stasyon, ou rive nan machin, nan kamyonèt la, li kite mizik ayisyen an pou l pase, ou tande l ap pase mizik Rihanna, lòt mizik anglè. Moun nan pa pale anglè, l ap pale, l ap tande mizik anglè. Ou pale anglè? Ou pa pale anglè w ap tande mizik anglè? Kisa w konprann? Kisa w konnen y ap di? Ou pale anglè? Poukisa w pa tande mizik ayisyen yo? Mizik rap ayisyen yo? Mizik zouk ayisyen yo? Mizik konpa ayisyen yo? Poukisa w pa tande yo nan machin ou? Ou tande, se bege, e, moun nan pa menm konn sa l ap di. Li pa menm konn sa mizik la di non, ou tande, e, ap, bon. Tanpri, piga vin touye vye grann tata. M kòmanse granmoun, m pa ka pale anpil. M kòmanse granmoun, grann tata. Grann tata sa mwen w ap gade sa la. M bay peyi m enpòtans e m renmen peyi m. Menm lè m konn peyi m difisil, men men m renmen l. Se nou menm ki pou nou, se nou ki pou met men nan men pou nou fè Ayiti vin yon lòt Ayiti. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, se nou menm ki pou pran konsyans. Depi nou pran konsyans n ap gen yon lòt Ayiti wi, depi nou pa renmen tout pou kò nou n ap renmen, n ap gen yon lòt Ayiti. M deja di w sa, mwen grann tata k di w sa. Mph Wi. Bon nou vin bliye pawòl, m vin bliye pawòl blan an kounye a bay peyi m kilti peyi m twò bon pou mwen. M obli Non, lè m jwenn yon Ayisyen pa konsa k ap pale de kilti an, m oblije, m bliye si m te gen yon lòt moun sou ki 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 ke ou t ap tradui pou li. Wi, di l pou mwen se afè se afè de kilti lakay mwen m ap pale ok, di l pran ti pasyans. se afè de kilti lakay mwen m ap pale. Jan moun sa yo renmen kilti yo, yo kwè nan peyi yo, yo kwè nan nasyonalite yo, mwen menm poukisa pou m pa kwè nan pa m nan tou? Peyi m pòv, yo di peyi Ayiti pòv. Peyi Ayiti pòv, kiyès ki fè l pòv? E nou menm wi ki fè l pòv, e pa lòt moun non. E blan ki fè peyi w la pòv, e ou ki fè peyi w pòv. Ou pa konn reflechi, ou pa konn panse, ou pa renmen peyi w, ou voye lòt peyi moute ke peyi pa w. Imajine w. Ou kite bon patat ti savyen nan peyi w pou manje. Ou kite bon lam veyetab nan peyi w pou manje, ki sot nan pye ak tout lèt pou ta plante yo pou bagay, ou prefere ap chèche espageti. Manje k pap itil ou anyen, pap fè anyen pou ou. Ou kite vye epina pou fè vye bouyon, dlo bouyon pou bwè, kounye a w ap chèche Ou konnen m kòmanse granmoun Beauty. W ap chèche espageti, diri tchako, poukisa w pa itilize diri peyi w la? Ann leve peyi, an nou bay kilti nou enpòtans. Wi, e sa m te bezwen w di a. Oh, n ap met tèt ansanm pou nou bay Ayiti enpòtans. N ap met men nan men pou nou leve kilti nou an. Ok, e sa m te bezwen. N ap sispann goumen antre nou? Oh, ok. Bon, kounye a m tande w ap pale. Wi, si nou ta sispann goumen antre nou, n ap vin gon lòt Ayiti. Ayiti p ap menm jan l ye a. An nou bay Ayiti peyi nou enpòtans. Ou konprann? Wi, bay peyi w enpòtans. Oh, oh. Bon, poukisa m pale kreyòl lan pou m soti yon mizik an anglè? Èske moun ki pa konn pale anglè yo, kisa y ap konprann nan mizik mwen an? Antouka, wè sa w di a yon bèl konsèy. Nou tout, nou tout, ok, n ap leve. Wi, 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 se sa pou nou fè. Sa pou nou fè. Bay peyi nou enpòtans. Wi, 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 wi. Bèl pawòl. Ban m ba w yon ti blag. Ou sonje goud ki te gen lontan, ansyen lajan goud, 2 goud, 2 pyas, yo te konn rele yo 2 pyas. 1 pyas, 2 pyas, 5 pyas. Ou te konn sonje lajan sa a avan w te vwayaje? Lajan sa yo disparèt. Ou pa wè lajan sa a menm, menm, menm ankò, ou pa wè l menm. Kounye a se dola. Dola. On bagay m wè, on lajan m wè k make 1 dola. M wè li make 5 dola. Li pa koulè pa nou an non, men li on koulè, on koulè m te ka di w. Ou konn tande ansyen yo di w kaka jako a? Wi, e koulè sa m wè lajan sa ye. Koulè sa. Antouka, ok. Mwen menm grann tata m di w sa ankò. E si nou mete tèt nou ansanm, n ap vin gen yon lòt Ayiti. Men, pou nou gen yon lòt Ayiti a, fòk nou pa wè pòch nou sèlman, fòk nou pa wè tèt nou sèlman, fòk nou pa egoyis. Fòk nou pa rayi moun pou afè yo, fòk nou renmen lè yon moun ap fè pwog, lè nou wè yon moun gen talan, lè nou wè yon moun vle avanse, fòk nou menm nou, ou menm si ou gen posiblite ou wè moun nan pa genyen, fòk ou ka ede l, ou konprann? Oh, sa w wè m ap di a la, sa m konnen e pa tout moun k ap renmen l non. Men menm kòm e granmoun mwen ye, e granmoun mwen ye, yo wè m kòmanse granmoun, yo ka gon ti pitye pou mwen. Men Bondye wè, Bondye wè e pa pawòl mal m ap pale pou Ayiti. Bondye, Jezi wè wi, e pa pawòl mal m ap pale pou Ayiti non. Non, e pa pawòl mal m ap pale. Wi, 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 wi. Nou vle gen yon lòt Ayiti. Wi, nou vle gen yon lòt Ayiti. Ebyen, ok, se te yon plezi pou m te pale avè w. E di blan an pou mwen la tounen rele m paske e kreyòl mwen pale. Li menm lè l aprann mwen pale anglè, m a pale avè l. Ou konprann sa m di w? Ok. Se pa stupide. Non, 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 sa pa rele stupide. Verite m ap pale. Yes, verite. Ebyen, ok. Ok, bon, ok, bye bye. Oh, di blan pou mwen. Di blan an pou mwen. Wi. Di l m ap aprann li manje manje ayisyen. M pral aprann li manje manje ayisyen. Di l sa pou mwen, wi, an anglè, wi. Men m konnen m pa pale anglè. Kòm se ou menm k ap tradui pou li, m di w sa. Di l m ap aprann li manje manje ayisyen. m ap aprann li kilti ayisyen. Ok? Ok, w a di l sa pou mwen. Ok, dakò, babay. Babay. E ankò, ti videyo sa m fè a, jis m fè l, jis pou m montre nou ki enpòtans nou menm Ayisyen nou genyen, ki enpòtans e nasyon nou genyen, kilti nou an genyen. Nou m wè kilti nou an, nou fin pèdi kilti an, nou prèske pa gen kilti an ankò, nou prèske, peyi a prèske vin chanje yon lòt fason, nou pa gen menm kilti nou te genyen an. Nou plis bay kilti blan enpòtans. Men, lèse m di nou yon bagay, nou menm Ayisyen, nou gen yon kilti ki fò, yon kilti ki chaje avèk anpil, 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 anpil enpòtans. Se nou menm ki pa bay kilti nou enpòtans, men lòt nasyon an konn enpòtans kilti w la. Menm lè w wè y ap di tout bagay de peyi Dayiti, men m konnen Ayiti gen anpil enpòtans, gen moun ki konn enpòtans Ayiti. Pandan w ap kritike lang kreyòl ou, w pa vle pitit ou a pale lang kreyòl la, epi blan an li menm, lè l ap pale avè w, li vle konn pale lang pa w la. Li di w li ta renmen konn pale kreyòl. Li ta renmen konn kisa w ap di. Se de menm tou, ou menm Ayisyen, si w konn pale de mo anglè, ou jwenn yon Ayisyen parèy ou, ou pa konn si l konn pale anglè, ou pa oblije pale anglè avè l, paske w pa konn si l konn pale anglè. Pale kreyòl avè l. Pale kreyòl avè l. Paske se pa tout moun ki gen opòtinite ki ka pale anglè a, ou konprann? Imajine w fè yon mizik ann anglè. Kòman lòt moun ki pa pale anglè, ki pa konn lang anglè ditou, ki pa konnen menm sa sa ay vle di, en, kòman l ap fè konnen ki sa w di nan mizik lan? Li ka tande yon mizik ap woule nan bagay, nan machin. Ou pa ka kite mizik ayisyen an epi w ap woule mizik ameriken, en. Kòm, kisa moun, kisa lòt moun ki pa konn pale lang lan, kisa l konnen mizik lan ap di? Sèlman tande yon mizik ap woule, li ka ap danse. Ou konprann? Men lè w woule mizik ayisyen, mizik pa nou, bagay pa nou, ou konprann, nou mèyè bay pa nou enpòtans, ou konprann? Bay atis peyi nou enpòtans, bay atis ayisyen yo enpòtans. Epi lè sa w ap santi w fyè de peyi w, w ap santi w gon peyi, w ap santi w gon kilti. E sa m ap di nou ankò, nou gen yon kilti ki rele kilti. Men, pou kilti nou an avanse, fòk nou bay peyi nou enpòtans an menm tan. Ou gen dwa pa ap viv Ayiti wi, men ou leve peyi w wo, ou mete peyi w wo. Ou konprann? Pa wè tèt ou sèlman, pa wè pòch ou sèlman, pa wè tèt ou sèlman. Ou wè depi nou rete nan menm stil wè tèt nou sèlman an, peyi a p ap janm avanse, peyi a ap toujou rete nan nivo l ye a, l ap toujou rete nan eta l ye a, sa vle di se nou menm ki pou bay peyi nou enpòtans, se nou menm ki pou leve peyi nou wo. Se pa blan k ap vin leve l wo pou nou. Men nou menm Ayisyen, si nou pa bay peyi nou enpòtans, kiyès k ap ba l enpòtans pou nou? Blan k pral ba l enpòtans pou nou? Non, blan p ap janm bay peyi pa w la enpòtans pou ou. Se ou menm dabò. E sa k fè, slogan pa m nan di, renmen tèt ou dabò. Renmen tèt ou avan tout bagay. Renmen tèt ou dabò. Renmen peyi w dabò. Renmen peyi w avan tout bagay. Ok, sa m di nou an, se konsa. Imajine w lakay ou fè pwa nwa, li fè pwa wouj, li fè pitimi, li fè tout bagay, ou konprann? Itilize bagay lakay ou. Oh, jan ti manje lakay mwen bon. Itilize bagay lakay ou. Itilize tout bagay lakay ou, peyi w, nan peyi w, w ap wè. Nou menm Ayisyen, m konnen nou gen anpil enpòtans, jan m ap di nou an, men nou fòk nou aprann kreye, fòk nou pa met tèt nou tankou egare. Nou pa egare. M konnen Ayisyen gen anpil enpòtans, Ayisyen konn reflechi anpil, Ayisyen bagay. Men pa kite moun jwe nan lespri nou pou nou fè, pou nou pèdi kilti nou. E si nou ta met tèt ansanm pou nou vin gen menm, si nou ta met tèt ansanm, m konnen n ap gen yon bèl Ayiti. Jan w wè m di nou an, se konsa. Mwen se Nathalie Saint-Preux, mwen se Nathalie Saint-Preux, mwen sou Instagram, mwen sou Facebook, mwen sou YouTube, jan nou konnen l deja. Mwen, sa m ap di nou an, pa bliye abòne nan chanèl YouTube mwen, envite zanmi w, pataje la, pataje videyo m yo, e ke n ap jwenn pi bon bagay de jou an jou. Wi, mwen renmen kilti. Mwen renmen kilti lakay. Kilti m se pou mwen, m pa ka pa renmen. Ayiti se pou mwen, m pa ka pa renmen l. Si m pa renmen l, kiyès k ap renmen l? Si m pa fou pou li, kiyès k ap fou pou li? Se pou mwen li ye, mwen pa ka pa renmen l, pa ka pa renmen l, pa ka pa renmen l.